Bonjou, bonswa tout moun. Good morning, good evening, good night everybody. Sa depan de lè w ap tande oubyen w ap gade videyo sa. Kòm ou konnen deja, non pa m se Pastè Malachi Thébault. E ou konnen misyon mwen sou rezo yo, se pote konsèy konsènan sali e konsèy konsènan epanouisman sosyal e ekonomik osi pou lajenès ayisyèn. Jodi a mwen genyen yon bòn nouvèl pou ou. Alò, e la pli grande bòn nouvèl se la nouvèl de levanjil, men pa sèlman levanjil la, gen lòt nouvèl osi. Alò, bòn nouvèl ke m gen pou ou, sitou pou lè jèn ayisyen ki souvan gen dezi pou vizite yon peyi etranje, pou vwayaje, etsetera. E nouvèl la se ke Lèzetazini, li fèk ajoute Ayiti nan yon pwogram ki rele viza travay. Ok, tande byen wi, viza travay. Sa vle di ke w ap kapab gen aksè pou fè yon demand viza travay. Alò, nan viza travay sa, gen plizyè kategori ladan l. Genyen kategori viza H2A, H2B, e genyen ladan yo ki se viza agrikilti, sa vle di moun ki pral travay nan domèn agrikilti, e genyen tou se moun ki pral travay nan domèn ki pa an rapò avèk agrikilti, rele non-agricultural, e genyen yon lòt tip ki se viza pou pwofesyonèl, sa vle di moun ki se pwofesyonèl, enjenyè, teknisyen, e moun ki etidye syans enfòmatik, etsetera. Moun ki pral travay nan agrikilti, tankou nan jaden, tomat, mayi, moun ki prale nan pòm, etsetera. E non-agricultural la, se moun ki prale travay nan domèn restoran, lave veso, nan sèvi moun, ki pral travay nan otèl, chanje dra, e ki pral travay nan teren gòlf, oubyen ki pral travay nan klèb, etsetera. Donk, tip de viza sa yo, espesyalman m ap fokis sou B1, H2B a, ki se yon viza travay, kote ke Lèzetazini, yo gen yon pwogram kote ke yo bay aksè avèk anplwayè yo, e ki gen anpil travay, sitou de travo, e nou kapab di sezonal, de travo ki fèt pandan de sezon, ki gen sezon yo, e yo ba yo aksè pou yo kapab envite de travayè etranje pou vin fè travay sa a pou yo. Men, anplwayè a li menm, l ap genyen pou l fè yon demann oprè de biwo di travay pou moun sa a k ap vin travay pou li a. Donk, ou pral poze m kesyon pou di m, bon, kòman sa ye, pastè, kòman m ap fè pou m jwenn viza sa a? Donk, gen plizyè bagay ki enpòtan pou kapab jwenn viza sa a. Petèt m konnen gen moun ki ka di w, a, ban mwen kòb pou m fè w jwenn viza a, ban m tèl jan, tèl fason, etsetera. Gen plizyè pwosesis. Premyèman, si se ou menm k ap fè l pou tèt pa w, k ap fè rechèch pou tèt pa w, premye bagay la, paske pa bliye, Ayiti pa t nan pwogram nan, yo vin ajoute Ayiti avèk 5 lòt peyi ankò, kòm Bosni, e Chip, e Repiblik Dominikèn, e Il Moris, yo ajoute nan pwogram sa. Sa vle di, Ayiti pa t genyen. Men, se yon pwogram, e yo souvan kòmanse debi oktòb, paske se pwogram sezon li ye, kote anplwayè yo pral bezwen moun pou travay. E aktyèlman la, nou kapab konsidere avèk enpak ke kowonaviris la li menm li fè nan peyi Etazini, ou vin jwenn ka manke mendèv, ka manke moun pou travay, e se sa k fè y ap bezwen moun pou travay. Ok? M vle entèprete l, m vle di w sa ke m konnen. Sa fè w ap wè videyo m fèt trè senp. Mwen pa mete mizik, mwen pa di w fè sesi, fè sela. Si w santi enfòmasyon an bon pou ou, w ap pataje l. Ok? Si w santi enfòmasyon an bon pou ou, si w santi se yon bon bagay ou ta renmen pou moun tande l, pou yon kouzen w ta tande l, pou yon frè w ta tande l, yon kouzin ou ta tande l, yon sè w ta tande l, w ap pataje l avèk yo, ki se yon enfòmasyon ki genyen anpil enpòtans, paske aktyèlman nan sikonstans ke peyi Dayiti li ye la, si n ta gen plizyè jèn ki ta jwenn aksè pou yo jwenn viza pou yo al travay nan peyi Etazini, se t ap vrèman yon bagay nou ta sipoze di Bondye mèsi pou sa, paske pou jan peyi nou an ye la. Mentnan, kòman sa li menm li kapab rive fèt, pa bliye m te di w, fòk ou pataje l pou kapab ede m mwen menm tou pou m kontinye chèche enfòmasyon pou ou. E, donk, kòman sa kapab fèt? Premyèman, ou menm, ou prale online. Ok, ou prale online, si w pale ti anglè, sa k fè l bon pou pale ti anglè, lè pastè Malachi ap fè kou anglè a, ou pa vle pataje l, ou pa vle e swiv yo, ok, enpòtan. Pale ti anglè, ou prale online, ou prale sou yon sit kèlkonk, e pou kapab, premye sa w ap fè, rechèch w ap fè, e w ap chèche, w ap fè rechèch H2B visa. H2B a se H2B. Se konsa l ekri. Mwen m di l an anglè H2B. HB, H2B, H2B. Kòm ou konnen, Lèzetazini se peyi anglofòn, asireman nou gen anpil entèlektyèl ann Ayiti, men yo neglije anglè a. Mentnan kounye a, si w pa ka fè l pou kò w, ou pral oblije jwenn yon moun ki pale anglè, ki kapab fè l pou ou kounye a la. W ap pral chèche H2B job. Ok, w ap mete H2B job USA. H2B job USA. Poukisa w mete H2B job USA a? Paske gen anpil anplwayè nan moman yo la ki bezwen moun pou vin travay. Ok, se sa k fè w ap chache H2B job, kounye a w ap wè yon lis de anplwayè oubyen yon lis de job yo ka mete disponib. Ok, kounye a yo pral mande w kèlke enfòmasyon, sa vle di kounye a la w a la rechèch de job la. Sa vle di, ban m di w yon lòt bagay ankò, ou pa ka leve konsa w ale nan anbasad pou al fè yon demann viza travay. Ok? Ou pa ka leve konsa. Pwosesis ke m ba ou a, w ap prale online, epi w ap fè rechèch. Ok? Lè w fè rechèch, ou mete H2B, ban m di l an kreyòl, H2B, H2B Jobs, ok, H2B Jobs, se konsa pou mete l, USA. Mentnan, kounye a, ou pral jwenn plizyè anplwayè ki mete sou sit yo disponib moun HB2 e yo bezwen pou kapab vini travay pou yo. Alò kounye a la, w ap aplike pou djòb la. Kounye a, si yo menm yo gen bezwen moun, w ap aplike pou djòb la. Gen enfòmasyon ke yo pral mande w, asire w ke w se yon moun ki deja ou gen adrès imèl, ok, ou gen adrès imèl, telefòn, etc. Ok, gen enfòmasyon ke yo pral ba ou lòske ou rive sou sit la. Mentnan kounye a, lè ou rive sou sit la, ou pral aplike pou djòb la. Si djòb la li menm l ap fè rekritman, kounye a la, yo menm, yo pral rekrite w. Ok? Pa bliye, yo di w travay sa yo kòmanse oktòb, men ou kapab wè ke jiska prezan la genyen ki bezwen pou al travay nan otèl, nan klèb, e nan teren gòlf, nan restoran, oubyen pou fè menaj, moun pral sèvi moun, etc. Mentnan kounye a, anplwayè sa l ap apwouve w, l ap voye yon lèt e ki di ke l apwouve ke ou kalifye pou w al travay Ozetazini. E lè ou fin voye DS 160 lan ba ou, anplwayè ap voye yon DS 160 ba ou, pou ale anbasad avèk li, e avèk yon approval notice, ok? Approval notice sa a, se li menm ki pral fè anbasad amerikèn konnen ke ou se yon moun ki kalifye, ou gen yon djòb k ap tann ou Ozetazini. Tande byen wi, mezanmi. Ou pa ka leve konsa pou al fè demann viza a. Fòk ou gen yon anplwayè ki apwouve ke ou menm ou kalifye pou djòb la w ap chèche. Men pandan w ap chèche, pa chèche yon sèl. Pa di, bon, m gentan jwenn yon anplwayè, m aplike. Aplike plizyè fwa. Ou pa janm konnen kote dlo soti, li rantre nan kokoye. Aplike plizyè fwa, sa k rele w la, li bon, sa k apwouve w la, ou bon menm si w ta apwouve 5 fwa, kounye a w ap fè yon chwa, paske se, jan moun yo di a, e poulòp w ap poulòp sou yo. M pa t ap ri non. E konnya, y ap voye approval notice ba ou, e lè yo voye approval notice sa ba ou avèk paspò ou prale, yon paspò ki valid, ok? Alò, admettons, fòk paspò a, li gen yon kantite, ou pa ka al ak yon paspò k ap ekspire apre 6 mwa. Omwen fòk paspò a gen yon kantite de tan rezonab sou li, ok, pou al avè l, yon paspò valid avèk foto, etsetera. Ok? E, ban m retounen pou ankò, mwen di w ke HB2 viza a se yon viza ke yo bay pou moun travay nan agrikilti oubyen nan travay ki pa an rapò avèk agrikilti. Konsa tou, genyen viza HB2 ke yo bay pou moun ki se pwofesyonèl, tankou enjenyè, etsetera, bagay. Men, yon ti konsèy m ap ba ou, pandan w ap chache viza HB2 a, pa bliye, se nan yon peyi anglofòn ke w ap vini. Se sa k fè li enpòtan pou w mete yon ti anglè sou ou. Paske pa bliye, si yo ta pran w pou al sèvi, lè w rive ou pral sèvi moun, ou vin avèk meni, fò w ka pale, ok, fò w ka pale, fò lè moun nan mande w kisa w sèvi la, kisa w genyen, kisa w genyen nan meni w, la fò w ka di kisa w genyen nan meni w, etsetera. Lè moun nan mande w bil la, bil, sètadi li fin manje, li mande w bil, fò w konprann sa w pral fè a. Sa vle di ou bezwen yon ti nivo an anglè. Sa k fè depi kounye a, konsèy m ap ba ou, degaje w kraze bèt ou. Ok? Sa se yonn nan meyè opsyon pou ta jwenn yon viza travay. E gen yon lòt bagay m t ap bliye m pa di w, lè w prale nan entèvyou a kounye a, yo pral fè entèvyou avè w pou yo wè ke w se yon moun ki gen enterè retounen nan peyi w. Ok? Ou se yon moun non sèlman k ap ka ale travay, men ki gen enterè pou retounen nan peyi w. Se menm jan avèk viza touris sa yo. Lè yo ba w viza touris dèfwa, yo konn ba moun nan viza touris, men yo konn verifye èske moun sa a nan viza touris la ke l prale pou l al fè touris la, èske moun sa a gen enterè pou l retounen lakay li, byenke li pral fè touris, èske l gen enterè pou l retounen lakay li? Alò, se menm jan nan viza H2B a, ki se viza travay la, ok? Donk, y ap verifye èske w gen enterè pou w retounen lakay ou, yo pral poze w kèk kesyon. Ban m fè yon ti retounen pou ou, antretan m ap di w pa bliye pou pataje live la. M ta renmen w fè 1000 moun wè live sa. Videyo sa, byen antandi. M ta renmen w fè 1000 moun wè videyo sa. Se trè trè enpòtan, ok? E si gen yon kesyon, ou ka poze kesyon an anba videyo, oubyen si gen yon bagay ke m pa di, ke m te dwe di m pa di, ou ka poze kesyon anba videyo a. Ok, nou di H2B viza, se viza travay ke yo bay pou moun al travay Ozetazini. Dòdinè yo konn kòmanse mwa d'oktòb. Ok, kòman ou kapab fè pou genyen viza sa a? Paske resaman yo ajoute Ayiti ladan, Ayiti pat ladan. Ok, ou ka fè l, konsa ou ka fè yon moun fè l pou ou. Donk, kòman y ap fè l, se aplike, ap aplike. W ap pral sou sit la, ou prale sou entènèt, Sou Google, w ap chèche H2B Visa, H2B Visa Job, oubyen HB2 Job. Ok, lè w fin chèche li, kounye a la, w ap jwenn yon rezilta kote ou pral aplike, y ap mande w enfòmasyon pèsonèl ou, email, etc. M kwè w konn sa ki yon email, pa vre? Yon email se yon kouryèl elektwonik, ok, se konsa yo rele l an anglè, email. Donk, se li menm, se ladann yo pral voye repons ba ou, se ladann yo pral, si yo gen yon lèt y ap voye ba ou, y ap voye approval ba ou, y ap voye DS 160 ba ou, ok, se ladann y ap voye, anplwayè a ap voye l ba ou. Sa vle di, ou pa ka leve konsa pou w ale anbasad la, pou w al di, mwen vin aplike oubyen mwen vin fè, vin nan entèvyou pou H2B viza, ki se viza travay. Ok? Sa fè w bezwen pase pa pwosesis la. Ayiti pa t ladan, kounye a yo mete Ayiti ladan. Donk, m panse ke l ap trè enpòtan, lè w prale nan entèvyou a, dezyèm bagay, ou pral nan entèvyou a, w ap mache avèk DS 160 la ke yo voye ba ou, epi approval notice la, epi avèk paspò w, valid paspò w, foto, etc. Ok? M panse l trè enpòtan, e w ap jwenn tout detay, anplwayè ap ba w tout detay, kisa pou fè, ok? E trè byento m ap vin avèk frè viza a pou ou, paske se pa yon viza ke ou pral jwenn gratis, ok? M ap vin avèk frè viza a pou ou, m pa vle di w yon pri, etc. M ap vin avèk frè viza a pou ou, ok? Si videyo sa te enpòtan pou ou, ou ka pataje l sou WhatsApp, ou ka pataje l sou Facebook, ou ka pataje l sou YouTube, ou ka pataje l avèk yon zanmi w. Pa gade videyo a epi ou pa pataje l. Ou konn sa rele egoyis. Sa rele pa ankouraje moun. Ok, sa rele pa ede moun fè efò. Ok, m pa bezwen fè ekstravagans pou m pale fò, pou m fè yon ekip pawòl pou m eksplike w. Si gon bagay ou pa konprann, ekri m anba pòs la, di mwen pa konprann. M swete ke Bondye beni nou.